Men live lan gentan lage se GB Show. Sou TikTok epi sou Facebook. Nou. Chanpyona HU an jiyè, 16 ekip, yon sèl chanpyon. Espere ke nou anfòm, espere ke n ap kenbe malgre tout jan sitiyasyon peyi nou ye, bon, nou toujou rete fò, nou toujou ap konbat a lavi, bon. Gadon ti pèp k ap pase mizè mezanmi. Humm. Bon, jodi a ke nou vini pale de yon gran, gran pwojè ke JB Show pral fè pati. Bon, nou konnen nou menm nan JB Show, se sa ke nou fè, al chache enfòmasyon, pote ba ou. Ou menm ki pat gen chans wè videyo yo, n al chache yo pote ba ou. Ou menm ki te gon bagay k ap fè aktyalite nan Brezil la, ou pat gen chans wè l, nou menm n al chache l pou n fè w rewè l. Bon, anvan n kòmanse, jan nou ka wè la, sa se lis sponsò ke nou genyen. E n ap voye big up pou yo, ki se Top 60 Agency, pi gwo ajans ki gen nan moman, ou menm ki gon pwoblèm pou vin Brezil, pou ale kèlkeswa lòt peyi, ou ka kontakte Top 60 Agency. Nou p ap di w sa nou pa ka fè nan Top 60 Agency, n ap di w sa nou ka fè. E tou dènyèman la, nou pral wè m avèk DG Top 60 Agency a, paske nou gen koze. Davidson Barber, DG nou, e Star Service, ou menm ki gon telefòn k ap ba w pwoblèm nan Brezil la, pa grate tèt ou, rele Star Service, kèlkeswa kote w ye. N ap ba w sèvis, ou vle achte telefòn, n ap vann ou telefòn, nou fè tout bagay. SBM, big up pou ou. TMP, big up pou ou. E Team Paswa, big up pou ou. Bon, ann antre nan videyo ke nou gen jodi a. Jodi a ke nou vin pale w de ACHI. Anpil moun tande pale de ACHI. ACHI se yon òganizasyon ke Ayisyen kreye nan peyi Brezil. Se yon òganizasyon ki gen Brezilyen ladan l, ki gen Ayisyen ladan l. Men pifò bagay ki gen pou fèt, se bagay ki gen rapò avèk Ayisyen oubyen Ayisyèn. Achiv te lanse yon premye edisyon, ke m ap kite link Achiv la pou nou, ke nou ka pase sou paj TikTok li, ke n al wè. Achiv te lanse yon premye edisyon, kisa l te ye? Se lè fèt 18 me a ke anpil moun konn sa ki swiv Achiv tou, moun k ap viv Santa Catarina, espesyalman Itajaí. Achiv te lanse yon premye edisyon ki se dat 18 me a, kote anpil moun te la, te vin patisipe, ki te vin fete fèt drapo a avèk Achiv. Achiv lanse yon dezyèm edisyon ki se sa. Se yon chanpyona. Yon chanpyona maskilen. Se pa yon chanpyona feminen. Atansyon. Pou nou pa di wi JB pa t di nou sa. Se yon chanpyona ke ou menm jèn k ap viv nan peyi Brezil, depi w pa ret twò lwen, si w rete alantou oubyen nan rejyon ki tou pre Itajaí a, ou mèt antre an kontak a Achiv, depi w gen yon ekip ou vle patisipe, n ap patisipe avè w. M vle di w jèn mwen yo pa pèdi okazyon sa. Paske ap gen anpil, pil gwo toryan k ap la. Konsa w ka tou jwenn chans ou. Ou ka tou pase w antre nan yon gran klèb o Brezil la. Sa ka rive, e nan Flamengo, ou ka tou rantre. Sa ka rive, nan Sao Paulo, ou tou rantre. N ap di tout jèn pa pèdi opòtinite sa ou menm ki nan Santa Catarina espesyalman Itajaí a. Bon nou konnen JB a nou menm sa k bon an nou pa ka pa pote l ba ou. Paske sa se travay nou. N angaje nou ladan l. E JB Show ap di nou abòne, pataje, envite yon zanmi. Ou menm ki pap gen chans la lè match yo ap jwe an, sa ka rive ou gon mennaj ou ki gen pou patisipe nan chanpyona, ou ka gon zanmi w. Sa ka rive nan lè ke ou ta sipoze prezan fizikman pou w ap gade zanmi sa, pou w ap gade mennaj sa, sa ka rive ou pa gen chans pou prezan. JB Show vini avèk solisyon an pou ou la famille. Kisa l ye? JB Show ap sou plas pou l filme tout tout videyo yo pou pa pèdi anyen. Alon bèl avantaj JB Show pote pou nou. Ou ka pral travay, ou pa gen chans la paske nou konn kòman peyi a ye, gen moun ki frape leswa, gen moun ki frape apremidi, gen moun ki frape nan maten. Nou pa konn a kilè match yo ap jwe. Sa ka rive ou menm ou pat gen chans la, epi pandan w nan travay la, pandan w pran yon brek, ou rale telefòn ou, ou make JB Show sou Facebook oubyen sou TikTok oubyen sou YouTube, epi w regad match la, ou regad tout aksyon ki te gen an, paske nou menm nan JB Show nou pap pèdi anyen pou fan nou yo. Nou pap pèdi anyen. Paske sa se travay nou, nou oblije fè travay nou. Ou menm travay pa w, kisa w ap fè, se abòne, envite yon zanmi, envite yon fanmi. Paske nou vle chanèl la rive 1K anvan ane a fini. 1K la fanmi. E m konnen nou kapab. Achiv di pòt la ouvè pou tout moun ki vle patisipe diran 30 mwa sa. 30 mwa sa, fecha, sa vle di pap gen enskripsyon ankò. Enskripsyon an pa chè mezanmi. E m ap kite nimewo achiv pou nou kote nou ka antre an kontak avè youn nan manm responsab òganizasyon sa, konsa l ka di w tout sa ke w ap gen bezwen pou patisipe ke nan chanpyona sa. Zanmi m, m pap di w sa ankò. Pa pèdi opòtinite sa, pa pèdi chans ou. Ou vle jwenn yon bèl klèb o Brezil? Ou vle pou fè tout lemond ap gade w? Pa pèdi opòtinite sa, paske nou menm n ap pote solisyon an pou ou. Pou moun ki pa la yo. Pa bezwen grate tèt ou, di ou pap gen moun k ap filme, ba JB Show ap jere sa pou ou. Ou tande la fanmi? Abòne, pataje. Achiv di nou chanpyona valide pou tout moun ki vle atè 30 mwa sa. Se nou ke n ap tann. Ok? Bon, se JB Show, rete la pou plis enfòmasyon. Ok? E n ap jwenn tout antrènman yo tou. San manke bliye di nou sa. Antrènman yo ke n ap jwenn nou. Ou menm ki gon advèsè ki ka ba w pwoblèm, w ap tou wè l. Ok? Se JB Show, rete branche. Show k pi cho nan moman, show pou tout moun, show k ap briye nan moman, se JB Show. Pa gen lòt. Nou konn sa. Hay!